w deside pati kite mwen. Pou jan m konn vle fou chak fwa w touche mwen, ou panse m s on vye gason. Mwen ba w tout larezon. Ouvè fason pale, kwè m ap chanje pou n ka gon bòn relasyon. Ey yo blood. Wè, m rive lakay non, m pa sou goumen avè w, mèt poze, m mèt poze, m pa sou goumen avè w, m pa sou goumen avè w, mèt poze, mèt kalma. Ou pa sou goumen avè m? Mèt kalma, mèt kalma. Wè, ya m pa ka goumen avè w non. Ou konnen m te ka fè nou an de, men sa sa k enpòtan. Ou konn sa k enpòtan an? Pa janm gon fanm ki pran sèl nèg. Sèl sa k enpòtan pou mwen sèlman, oke? Baz, m ta swete w pa tounen lòt bò ankò baz. Ou tounen lòt bò a e pou malè w baz. Fò m moutre misye, fò m moutre misye kiyès mwen ye. Sa manzè fè m la menn, sa manzè fè m la menn. Kòman? Yo bòs! Kòb sòl mwen. Ah, talè, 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 talè. Ki bay de kesyon de talè, talè, talè sa papa? Kòb sòl la frè. Si w pa ban mwen. Poze, poze, oh. Ki bagay poze m sa pale m nan? Depi tann dat ou dwe m sòl mwen menn. Tande, tande. Ou wè kontra avè m la jodi a? Enben, pale non bòs. M t ap byen chèche, m t ap chache w tou baz. Ou konprann? Bon m di w, ou wè kòb sòl ou a baz? Ou wè men k ap vini an la e pou w l ap ye. Pou mwen l ap ye? Yeah. Ou ban m manti tou wi. Ki manti m ba w? Ou di manman w ki fè sòl la, poutan se ou menm ki fè sòl la. W ap ban m kòb sòl la la bòs. Ban m di w, e li ki t ap jere l kounye a la m fè l pase l pa mwen kounye a e mwen k ap jere l kounye a. Non, manti w ap bay la papa. W ap ban mwen bòs. M ap ba w l frè m, m pa di w men k ap vin la e pou w l ap ye. Ou konnen rezilta manti ou konn kisa li bay frè m. Gad istwa misye. Ou konnen? Apa misye ap menase mwen. M pa jwe ak kòb mwen non bòs. M pa jwe non ras. M di w sa ras. Ban m di w. Bon, e kwè ti moun legliz ou ye? Kòm sa w ap menase m menm. Enben, moun legliz kon m pa konprann non. Oh, ah, monchè. Ban m di w, m gentan pale avè w. M di w lòt men e pou w l ap ye. Poukisa ap vin menase m? Pa gen bagay sa papa. E kwè ti moun legliz ou ye, gad yon pwoblèm. Pa gen bagay sa frè m. Ki dat frè m w ap ban m kòb mwen frè m? Ah, m pa ka ba w dat la egzakteman, men m konnen men k ap vini an la menm. Men k ap vini an la e pou w l ap ye. Ki men k ap vini an sa mèt la? Men k ap vini an, ki men m te di w m ap ba ou? M pa konnen bòs. Ah monchè, men k ap vini an m di w e pou w l ap ye menm. Monchè. Ah monchè, poze monchè. Wè m ap pale nan telefòn la, m gon bagay m ap jere. Pa jwe non bòs. Yeah, wè, wè, men m gon apèl M retounen di w sa ankò. Rezilta manti, ou konn kisa li bay. M konn kisa li bay. Ok, ou konnen, m byen kontan ou konnen frè m. Yeah, yo, m ap pale, m ap pale. Ah, yeah, yeah, poze. Ale, cheri. Ah, ti mwen la, De pa leve kont mwen. Se vre mwen konnen mwen tò, mwen ba w tout vye mantò. Nan vi w pou te dakò, m te fè w santi m ka pwomèt ou lemond antye. Tanpri baby pale, tanpri doudou pale, tanpri. M byen ajou la, bon, se yon bagay m ap defann ki fè w wè m byen a Juna toujou. Men Juna e pa moun kòmsi pou m ta byen avè l toujou. Wi. Oh, bon ou konnen Juna Patrick te jan Patrick te renmen m, Patrick ap ban m tout sa m bezwen, Patrick gentan ofri m maryaj, Patrick di depi m fè yon pitit pou li, depi m fè yon pitit pou li n ap marye. Patrick ap byen pran swen m. Ou pa konnen m pa ansent vre tèlman m bezwen maryaj la. Patrick bon pou mwen. Juna, m di Juna m ansent pou Patrick m fè yon plan a Juna. M esplike l tout afè m, tout koze m se Juna m rakonte yo. Ou pa konnen l al rele Patrick li di Patrick sa. Wi. Ah, l ap peye m sa, l ap peye m sa. Kounye a la tout sa, ou pa konn wè bon te konn jwenn ti kòb souvan, kounye a la lè w rele m pa ka jwenn anyen pou m voye pou ou. Wi, Juna ap peye m sa trè chè, l ap peye m sa. Kounye a la men Patrick kite mwen, Patrick kite m soti fè yo rele Katia, l al pran. Kounye a tout bagay se Katia k genyen yo, se li k ap jere yo. Wi. Wi li vin kitem la kounya men Patrick mouri tout bagay li nèt se Katia sa kounya la se mwen k tap jwenn tout bagay sa yo wi bon lap peyem sa lap peyem sa trè chè frèm. frè m, ou pa bezwen enkyete w, l ap peye m sa. Sa p ap pase konsa. Kounye a la m vin sou mouda, menm, bon menm yon ti kòb pou m ta voye pou ou se nan redi kounye a la m pa ka jwenn li m voye pou ou. Wi. Enben oke, m ap gade pou m wè nan semèn nan la sa m ap voye pou ou. Mwen m pa gen anyen non. Kounye a la ou konnen. Ou konnen lè Patrick te la, tout sa w te konn mande m, m te konn bay li. Kounye a la, bagay yo pa menm jan ankò. Men sa p ap pase konsa frè m, l ap peye m sa. Ebyen oke frè m. Dakò. Junior! Eskize, e pa fòt mwen non, e. Pa, en, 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 m pa nan bagay sa avè w. Konsa moun antre lakay moun menm? Non, m ap vini m wè pòt la ouvri, just m frape ou wap pale, m jis. Ou frape epi m pa tande. Pa fè m bagay konsa, pa fè m bagay konsa, ou vrèman fè m fache la wi. Se pa fòt mwen, alò eskize m, ou konprann? Sa pou di w m pa ka avèk on moun la m pa toutouni m t ap byen konsa menm antre lakay moun. Non men nan salon an, m pa panse ke w te ka toutouni nan salon an, sa k fè? Non, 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 m pa dakò sa. Bon alò Moun pa antre lakay moun konsa. Non e pa se an pasan m ye ou konprann, se an pasan m ye ou konnen, m te gentan pale yon bagay Ou an pasan jis wap frape. Eskize m, e pa fòt mwen, ou konprann se paske m wè pòt la ouvri, m just rantre, paske m pat menm konnen si w te nan salon an ok, se frape m frape anvan epi m parèt, alò eskize m. Ou wè jan w wè m ye la, m pa tande, mwen avèg. Depi se bagay moun m pa wè bagay moun. Depi se bagay moun m pa tande. M bouche zòrèy mwen a yon koton pou m pa janm tande bagay moun pou m pale afè mwen. Ou soud ou avèg, m ta swete sa. M ta swete sa. Genlè ou pa konnen lè w ap antre lakay moun fò w frape, afè edikasyon familyal la, yo pa t fè sa pou w ditou? Ou pa konnen fò w frape, yo pa t fè sa pou ou, ou pa leve nan yon fanmi? Men eskize m cheri, m di w sa deja, gade tout eskiz mwen m mande w. Chak moun ka fè yon erè, pa gen lòm ki pafè. Ou vrèman nève m, m fache franchman. Alò eskize m, ok. Si w ka ede m, ede m. E poutèt sa m pase la. Ou pap chita, chita? Non, m pap chita. Men an pasan m ye. Wè m di w sa an pasan m ye. Sa w ka fè pou mwen, fè l pou mwen. M ok. M gentan, ou gentan mete m nan lòt eta, m pè wi. Ah! Ale non, sa w ka fè pou mwen, fè l pou mwen. Kisa k fèt? Èske ou te pale a moun nan? Sa k fèt? Bon, mwen, m te ap pale avèk Jina wi, mwen menm nan, bon, ou di m ou te jwenn yon sèten de Romeo lakay li, bon, bon m al konvenk li la, kounya la, ou konnen l ap dakò, yon sèten de Romeo sa ou te jwenn lakay li a. M pa ka fè anyen pou ou ankò mwen menm. Non, e doute m doute. Ou konnen m doute, m sou moman kolè, men m pa konnen. M pa konnen alò si l nan yon relasyon tout bon avèk Romeo non. Men Romero pa ka fè m m toujou bat pou m konkeri madanm mwen. M renmen l. Ou konnen m renmen Jina. Men kounye a avèk de sa k pase a la, m pa wè kòman mwen m pral parèt sou li. On sèl jan pou m ta parèt sou li la, e ou ka ede m. Ou konprann? Ou ede m, ou konn tout sa l renmen, w a Jina lontan, ou kapab ede m. Ebyen m pa ka fè anyen pou ou la ankò non, sa m ka di w, bon kòm se yon fi ki renmen flè, achte yon bouke flè pou li, ti kado epi pou pote pou li bon m kwè si w fè sa paske li renmen flè anpil ti kado ou konnen Jina renmen sa. Li pa manti non. E sa pou fè aprè sa m pa ka fè anyen pou ou la ankò e sa m ka fè pou ou. On bon bagay pou ye menm lè ou move avèm jodi a on bon bagay pou ye wi. Non seryezman m pa renmen sa w fè a lè w ap antre lakay moun fò w frape Junior. Sa pap refèt ankò. Ok m ale tande mèsi anpil. Enben gen ti byè la la ou pap bwè? Non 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 m pap pran mèsi anpil n ap wè tande. Enben wa fè sa m di w la achte ti flè bagay sa yo pote pou li. Ok pa gen pwoblèm mèsi anpil zanmi m nan. Dakò. Anni pale, ou se sèl fanm m vle viv nan mond mwen. Pa ale, pa ale, pa ale, pa ale. Oh, baz, baz. Men ede m bay la, machin nan pa ka start la men, pou ede m la bay li pou voye dlo a men li pa kapab men. Sa w gen la menm? Machin nan pa ka start men. Oh, li konn fè w sa deja? Non, li pa. Ou se zo kòt lavi m, m pa vle yo viktim. Rete la nan lavi m. Prezans ou se sèl rezon k fè m pa enfim. Salopri a pa menm konnen si m toutouni anndan kay mwen non. Li jwenn pòt mwen ouvri, li antre. Hein? Jan Junior mètdam mezanmi, ou kwè l pa tande? Piga l mete m nan cho ansanm avèk Juna non. Mesye, jan m e teren m ap defann la e fò m fè Juna peye sa l fè a. Piga l al mete m nan cho non pou l fè m pa vanje de Juna non. Fò m pran ti ben la. Si w al fè grimas la, e pa ou k ap pèdi. Pran telefòn ou fè foto l. Monchè, m t ap Men, fè foto, men, fè foto l epi. Ou mèt kenbe telefòn ou, m ap pran yon foto. A men ok, wè, fè foto a men, al fè aksyon. Oh oh. Fè foto, ale. Non, pa kot pou mwen non. Ann ale, ann ale. Fò m te kraze l tou. Ann ale, ann ale, oh. E pa ti wòch non. Mwen pa gen anyen non. Ok, pa gen pwoblèm men. Mèsi men. Fò w desann sa, lè w bay li sa prale. Ah, ok, ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi men. Ok? Respè? Yes. Anben ok baz. Rèd nan moman la nèt. M tande anba a. M ta e lote w ap lote moun. Men, pandan w ap pale a la m pou kò m wi. Ou pou kò w. Tonnè kay, mwen pa gon pyès nan mouda w. Pa gen yon blanch. Men mwen te w ap ba yo wi. A men, fi e konsa yo ye, depi w pa ba yo manti, yo p ap ka pran yo. Ou konprann? E manti pou w ba yo. E konsa fi alèkile ye, nan tan pa w la, e pa konsa l te ye men, ou konprann. Men, depi w pa ba yo manti, ou p ap fè yon mant. Ah men, kòb pa fasil ditou non papa. Oh, ou di kòb pa fasil men. Ah wè la m fè yon kòb byen fasil la wi baz. Kijan ou fè fè kòb sa menm? Ah, yon zanmi m menn ki di m pou m fè yon travay pou li. Epi li di m depi m fè yon nèg antre anndan machin nan, m fè kòb la sou li. Ou fè l antre menn? Oh, wi menn. Epi m wè misye t ap pase. M di, yo, vin ede m kase kousen machin sa non menn. E misye vini, misye antre, epi m fè kòb la sou li mwen. Men freo, ou fè moun nan antre papa. Ou pa konn kisa k ka gen aprè non papa. Oh, e sa m ap panse la, e sa m ap reflechi menn. Kiyès menm? Oh, yon patnè k rele Junior menn. Kòman misye rele? Li Junior menn, ou rekonèt li menn? Non, m pa rekonèt li non. Junior? Ah, Junior menn, w ap fè m fè anpil pale menn. Patnè k rele Junior menn. M pa panse si misye yon mal li pral fè misye. M pa konn sa ka menn. Genlè mwen ka akoz li menn. Monchè menn, m pap ka rete non menn. Monchè, m byen kontan w la menn. Men pwoblèm ou papa. Ret nan afè w papa, mwen m ale frè. Oh, a pale n ap pale ou ale menn. Ah, ou konn ale monchè. Ah monchè, kote w prale a menn? Pral kot yon moun monchè, m prese menn. Ah ben ok menn. Ou pou kò w. Bon m tande w, bon m tande w a Elianis. Mwen menm. Fi kounya baz. Fi kounya baz e manti pou ba yo. Ou konprann? Sa vle di. Ou wè sa m wè a wi? M pa lavel pè a, m pa lavel. Non, rete la monchè. Bon m pale avèl monchè. Li gentan konnen tout twòp nan vil la wi. Nenpòt, ou pa ka kanpe nenpòt moun non. Kèt bon m al pale avèl, ou konnen m pou kò m. Fò m al pale avèl menn. Ou pa wè m konnen sa e chans mwen li ye wi. Rete la, m pral moutre w longyè m. Wè mwen, lè w tande m t ap pale lontan, kote m ap pale yon fanm de rive sou li nenpòt sa m di l la w tou bon wi. Ay, w ap pale avè l mwen? Oh oh! M pral voye w anlè la nèt wi. Enben, pa gen pwoblèm. Piga, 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 piga w fè grimas non. Ale, ranje kò w. Wè gen frinay. Fò w ranje kò w. Wè, gen kote pou bay tap. Ale, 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 mwen, ale. E la fò w bay tap nèt. Ay! Rete la, tann mwen. Hey! Hey! Poukisa pè a? Onè wi. Hey! Ou pa devan pòt, m pa devan pòt lakay mwen, ou pa ka ap di m onè, w ap di m bonswa. Oh! M te ko pou di respè. Hey, jan m wè w la la, m wè w sanble on moun ki gen anpil bagay nan bagay ou wi. Konprann? Ou anfòm. Kiyès moun ki di w m gen anpil bagay nan bagay mwen? Oh, ak je mwen wè. Ou konnen, ou konnen. Lepè pale vit, m prese. M ap pale ak ou, ou fè le karikati. Ou rekonèt malandren sa? M pa rekonèt nonm sa non. Ou rekonèt li? Non. Konn sa l di la? M pa ka fè moun afè moun non. Li konsa, ou se yon moun ki ka wotè gran tou ye. Hein? Hein? Kote w jwenn a bagay sa w ap di m nan lepè? A vle di ou pa gen langrenay. Mwen, m wè pase m di w ou gen anpil frinay. Li di ou anfòm ou pa gen anyen nan ou. Kisa? Sa l di wi. M pa rekonèt li non. Bon, ou pral tande. E pa sa w di vre? Alèz, alèz! Ah, ou wè? Se Bòs Dodo Lolay, zanmi pa w la, komedyen pa w la ki antre nan kay ou jodi an. An nou vin pote yon nouvèl ki trè enpòtan pou ou, pou nou vin envite w jodi an, nou vin envite w jodi an pou vin patisipe avèk nou nan Rezilta Manti. Rezilta Manti nou se yon istwa ke nou menm n ap fè pase pa de sèn ba ou pou kapab enjoy ou de yon de sa ki ap pase, de sa yon bagay ki te pase, ok, gen sa ki nan istwa ki te pase, gen bagay ki ap pase aktyèlman la, ke n ap fè w viv yo, e sèl bagay n ap mande w, se pou ede nou avanse nan pandan ke w ap gade, ou p ap peye yon goud pou sa, w ap sèlman peye yon ti kras entènèt, epi w ap gade, ou p ap peye l yon goud pou gade, sèlman se pataje, abòne, kòmante. Epi pa bliye zanmi m, lòske ou jwenn istwa a w ap gade l, pa kenbe l pou ou sèl, pataje l bay lòt moun pou lòt moun kapab gade l. E istwa sa vrèman vrèman enteresan. Anpil leson de moral, anpil lanmou, anpil aksyon. Mwen envite w vini gade, vin pran plezi w. Ou p ap regrèt, timoun kou granmoun, nou tout ka patisipe. M ap ret tann nou, m konte sou nou, paske m konnen nou renmen sa. Nou renmen sinema ayisyen, nou renmen ayisyen, ebyen vin sipòte ayisyen nan fason w kapab sipòte ayisyen. Mwen vin prezante nou chanèl YouTube Bòs Dodo Lolay la pou nou al abòne avèk li. Abòne, pataje, like, kòmante tout bagay nou ap gade yo. Depi nou fin gade nou renmen l, pa kenbe l pou nou sèl, pataje l bay fanmi w, zanmi w, mi w kit Ayiti al etranje ou lòt bò dlo, kèlkeswa kote w ap viv lan, ou kapab patisipe. San presyon, san tèt chaje m yo, gran papach pou mesye yo, m ap ret tann nou sou chanèl la, chak jedi, vin gade rezilta manti, l ap n ap ret tann nou, nou konte sou.